Gracia, kòb pa t fè Gracia move li menm. Gracia te plis wè superstar la, li te vle yon superstar. He didn't give a damn about the money. He care about more about his superstar. Li se plis ta renmen yon superstar. Wi, wi, wi. Ann fè travay la, ann travay pou nou rive. Misye di Lionel, man, whatever sa misye mande, ann ba li, man, because misye ap delivre, man. Men lè Richie te vin mande sa, èske pa t gen moun ki te opoze demann li yo? Pa t gen moun ki opoze demann nan. E li t ap travay, li te gen nan men l. Ok. Si yon moun al opoze demann, si w al opoze sa Richie di a, e kòmsi w opoze Zenglen. Ok. So, finalman, nou dakò? Nou dakò, kounye a la, Gracia di Richie, e Brutus, n ap ba misye sa misye mande a. Misye mande tan kòb pou l fè tèl bagay, epi, ok, Lionel ba misye tan kòb. E m ba misye tan kòb. Ok. Epi, misye fè sa l ap fè a. Men kòb m te bay misye a, m pa t bay misye kòb pou mizik li. Pou kisa kòb sa yo te ye? Pou kouraj li, ke l pral fè nan studio a. Pou travay, pou l travay. Imajine w, Richie, gita ap mete li k pou la, bas la ap mete li k pou la, tanbou ap mete li k pou la, sequence li k jere sequence. Atò, ou vle di m ki kòb ou ka peye nèg sa pou bagay sa la menn? De A a Z, se Richie. Se Richie. So pou tan. Nèg yo ka pote yon mizik bay misye, lè yo pot mizik la bay misye, misye k pou pran chita travay mizik la, fè yon ekip bagay ladan, mete yon ekip bagay ladan menn. So misye te touche pou, se sa m toujou di nèg yo sa, misye touche pou travay li, men pa pou mizik li. So, daprè jan w pale, dwa mizik li yo toujou ret pou li, men l touche pou tan ke l te bay. Pou l te. Ok, si Richie pa ta gen dwa mizik yo, se pou mwen pou yo ta ye. Paske se mwen k achte yo. Ou kwè ba yo di la, Brutus di master yo se pou Zenglen. Master pa pou Zenglen, Zenglen pa achte master. E mwen k achte master. Si mwen m achte master, mwen dakò pou Richie touche pou mizik li ekri. Brutus sa ki kòb, Brutus te bay kòb, sa l te bay. Brutus te jwenn kòb li menm. Brutus te jwenn kòb tou nan kòb ou te bay yo? Oh, e 20 konbyen mil dola l te ye wi. Yo pa bay Richie tout kòb la non, tout nèg touche wi. Non sèlman tout nèg touche, 1. Yon lòt bagay ke nèg yo pa konprann. Legalman, lè yon pwodiktè fè yon albòm, lè djaz la jwe, se pou li touche tou wi. Wi, paske si sa nan kontra a, si yo gentan. Non, depi w jwe mizik la, m sipoze touche tou mwen menm. M sipoze touche tou legalman. Depi w jwe mizik la, m sipoze touche tou mwen menm because it's my master. But chak nèg yo gen, chak nèg yo gen kòb pa yo pou yo touche. Men Richie li menm mizik, si Richie te gen mizik pa l, Brutus dwe right, se mizik Brutus li ye, e mizik pa l li ye. Malgre Richie se li ki te mete batri, mete bagay nan studio, Richie pa mande dwa mizik Brutus, li ba li l. So, si gen moun k achte master, mwen k achte master. So, si gen pale anpil, master yo ta sipoze vin jwenn ou paske se ou menm ki te peye pou yo, Richie ta sipoze jwenn kredi nòmal pa l. E kòmsi se yon kay m achte. Èske si m achte yon kay, èske m ka achte yon kay la, epi apre 10 an, 15 an, moun nan di m konsa, kay li tounen m pa k vin jwenn li? Non, men.